Destinasyon nou toule de se lanmou. Flash, flash, flash! Samdi 21 desanm 2013, apati de 6 è PM, MC Bob Production ap prezante un super film titre Destination. Ou pa renmen manzè, man? Ki santiman w pou manzè? Epi tou li pa t ap janm konsidere santiman m yo. Kilè w ap mennen m wè paran w? Trè byento. Jezi Kris te vin sou latè, li mouri poutèt peche pa w, peche pa misye men. Ok, w ap mouri pou peche pa Stephanie. W ap mouri pou li. Bonswa. Salut. Bonswa. Silvouplè, telefòn t ap mande m prete. Ki telefòn w ap vin mande m? Yo pa bagay lise Philippe Guerrier w ap fè la. Ou pa son moun fou devan la men. M gen telefòn pou m prete moun fou la men. Bon m di w non epi w ap ale, bon m di w non epi w ap ale, pa fè m bagay konsa. M di w non epi w ap montre m w ap deplase, pa fè m bagay konsa. E ou konnen Steph vrèman renmen n anpil. Epi tout lasent jounen Steph se de li menm sèlman l ap pale. Si w te konnen kisa Kal fè pou mwen, ou t ap remèsye Kal. On zanmi Kal la m ye, li ki te fè m rankontre w. M pa ba w zanmi, m di w. Ok, sa Kal fè pou mwen ou p ap janm ka fè l pou mwen non. Oh yeah? M kwè ou pral voye al fè fingerprint pou tout bagay tèmine. So, osito ou fin fè tès medikal lan, ou gen chans nan 6 mwa ou ta jwenn rezidans ou. Mèsi Bondye. Aprè lavi nan Miami ki te lage l nan yon Spice of Love, kounya l pran yon destinasyon san l pa konnen ki kote l pral bout. M bezwen pou nou manje nenpòt 10,000 a 12,000 dola nan kòb sa. Ah, ou konnen I got you. Oh, I got you. E pa premye fwa n ap fè biznis. Pitit Jak. Hey! Wè frè kò medam yo tankou. Mwen fè pa kwè a bon moun yo konnen men madanm kal vin sou mwen la pale. Kisa w di? Kisa w ouvè djòl ou di? Moute machin ale. Moute machin. Ou mèt kwè m Stéphanie, mwen vrèman diferan de yo. Ou konnen m pa konsidere w menm jan avè yo. Ebyen jodi a m vle pou m rann tout sa m te fè k mal. Kal se mari m li se nonm mwen. Nonm ou pa mari w. Sa vle di tiye tou le 3 nèg yo? 3 nèg yo rest in peace. Epi m parèt majik dema blayi m fè tout lòbèy piti m pa kyè. Ou pa ka fè sa menn ou gen mennaj pou ap pran lòt moun nan lari met lakay ou menn si se ou menm èske ou tap dakò sa menn se toujou ap fè bagay moun tèt cho menn. Map pati men. Pati ki kote? Chè map jete m lwen men. Gen lanmò? Chè, m pa gen lanmò men ka grav. Nan ki adrès menm n ap jwenn pwogram sia? Adrès lan se 1350 East Sunrise Boulevard. Pou atis envite, n ap gen Prince Bobby from J-Beat, Lynn and Joe, Faniel, Elves George, atis Landy, Jermaine Zayn, Mister P Beat, Liline Simon e Butterfly Dancers. Men ki pri pwogram sia menm? 15 dola alavans, 20 dola nan gichè. Pou tikè enfòmasyon, rele 305 244 84 16, 754 234 62 74, 954 330 83 96 e 954 625 06 36. Pou achte tikè a, y ap delivre y lakay ou. Ou pa bezwen fè deplasman nan lari non. Y ap delivre tikè a lakay ou, devan pòt lakay ou. Destinasyon.